Bonjou, bonswa, fanatik tout kote, kèlkeswa kote nou ye, aletranje ou an Ayiti, nou toujou pran ti plezi pou nou gade videyo televizit yo, nou di w byenvini sou wout Grande Rivière du Nord a. La nou nan katye Gran Pre kote ke n ap avanse pou n ale egzakteman Grande Rivière du Nord. Se wout la n ap montre w, men nou pa prale nan vil la. N ap avanse, n ap flannen, n ap montre w peyi a, menm lè ou chita lakay ou, se yon mwayen pou ke ou kapab gade peyi a. Ok, e jodi a la, nou sou wout Grande Rivière du Nord la. Nou pral pase anpil zòn, e zòn sa yo ap pèmèt ou wè eta sante wout la. Se yon wout ki fèt sou prezidan Paul Magloire. Ou ka konprann, depi lè sa, wout sa te kraze sou Jean-Claude Duvalier avèk papa li, Papa Doc, yo te fè yon ti remanyaj nan wout la. Men, m pa ka di se yon wout ke yo te fè. Ebyen, wout sa kraze avèk tout gwo evènman politik ki te genyen an 1991, sou Aristide, vin mete sou prezidan Préval, ebyen, kawotchou te konn ap boule, anpil bagay te konn ap pase, ebyen, nòmalman, wout la te vin kraze. La, nou fin kite katye Gran Pre, nou nan zòn ki rele Latànri. La, sou tan kolonyal, te gen anpil aktivite ki te konn fèt sou tan kolonyal la. Ebyen, gen moun tou ou ka pa tande yo di Latànri, yo di Latandri. Ebyen, Latandri a, se menm non an yo tradui l an kreyòl. Esklav yo pa t konn tande Latànri a, yo pa t ka pwononse l, yo te konn di Latandri. La, se yon sit ki genyen yon gran rivyè. Sa vle di la Grande Rivière du Nord, li pase nan zòn sa. E prezidan Jovenel Moïse ki te mouri, nou nonmen non l, nou pa detounen l, paix à son âme, ebyen te reyalize yon gwo baraj ki te deja nan zòn nan e ke li te kontinye la nan zòn sa kote n ap pase la egzakteman. Men wout sa vrèman kraze. Ou ka gade montay yo, w ap gade moun a moto, se sitou motosiklèt ki pi alèz pou fè wout sa. Men sepandan, li fè pati de wout nasyonal nimewo 3 peyi a ki lonje ale Dondon, pase Sen Rafayèl, tonbe Piyon, ale Ench, rive Pòtoprens, ensidsuit. Wout sa pa fèt. Li pa fèt depi sou prezidan Paul Eugène Magloire. Li te amelyore sou prezidan Papa Doc ak Jean-Claude Duvalier, men malerezman, li pa janm fèt. Ou ka gade videyo nou yo, w ap pran tan w, w ap konprann peyi a, w ap wè ke èske Leta fè travay li oubyen èske l pa fè l. Nou pa la pou nou di w si l fè l ni si l pa fè l. Men ou menm, ou ka pote pwòp jijman w. Lè w aletranje, yo ap di w ke Ayiti, bagay yo pa fèt nan fason yo te dwe fèt, w a konprann èske nou gen rezon, èske nou pa gen rezon. W ap gade ti kay sa yo la ki atè nan lari an la, pa gen konstrikti e ke Leta mete pou ke moun yo kapab konstwi dè mezon sou dè nòm e sou zòd Leta. Ebyen, w ap wè akote wout sa la, genyen kèk kote ki genyen yon baraj an tòl, tankou lè w sou yon pon. Baraj sa yo te la depi lè wout la te kòmanse. N ap kontinye, n ap avanse. Nou pral kontinye swiv wout lan pou n ale Grande Rivière du Nord. Sepandan, nou p ap rantre nan vil la, se wout la ke n ap montre w. Paske si w al gade sou videyo nou yo, w ap wè ke genyen anpil, anpil, anpil videyo deja, e Grande Rivière du Nord se yonn nan vil ke nou vizite deja. Nou sot pase otobis wotasyon ki kanpe nan wout lan la, nou pwofite pou n salye tout sponsò nou yo, otobis wotasyon tou ki fè Pòtoprens, Kap Ayisyen, Kap Ayisyen, Wanament, Fò Libète, Tèrye Wouj. Si w bezwen vwayaje byen, vwayaje an tout kyetid, se monte otobis wotasyon tou. Nou pa ka pa salye tou Ekselans Enfòmatik. Ekselans Enfòmatik nan ri 14 KL Kap Ayisyen. Depi w vle aprann enfòmatik ak tout. sa l genyen ladan l kòm kapasite pou w ka vin on bon enfòmatisyen, ebyen ou pa gen ni de ni twa wout pou ale, ni kote pou pase, se ale dirèkteman nan Kap Ayisyen nan Ekselans Enfòmatik. Nou pa ka bliye tou lopital Chokosam. A, depi manman gen pwoblèm, depi pitit gen pwoblèm, pa fè lòt wout, se ale nan Chokosam. Li sitiye nan antre vil Wanament, nan zòn Dilè. Depi se Chokosam ou kontakte, depi ou gen malad, madanm ou gen pwoblèm, li bezwen akouche, Chokosam se sove manman, sove pitit. N ap kontinye, ou kapab wè nan wout sa a gen kakas asfalt ki sou wout la. Sa vle di ke wout la te asfalte. Men malerezman, sa fè anpil tan. Gen kote nou pral rive la a, lè nou prèske rive Grann Rivyè di Nò, ebyen, w ap wè ke, alò, lè nou prèske rive nan Kafou Jan Bèna, ki se kafou pou nou antre Grann Rivyè di Nò, w ap wè prèske ou p ap wè sa kamera a genyen devan l, paske se tankou yon nyaj, tèlman pousyè a wo, lè moun yo abite nan zòn sa a, se difikilte. Lè moun yo ap vwayaje nan zòn sa a, ou pa ka fin fè wout sa a pou w pa gen rim. Ou pa ka fin fè wout sa a pou ke ou di ou an sante. Paske tou senpleman, ebyen, gen anpil pousyè. W ap gade arebò wout la, se yon wout ki te fèt. Malerezman, wout sa a kraze e li pa gen moun pou refè l. Yo pa refè l, Leta pa refè l, ministè ki responsab la pa janm refè l. Nou toujou kontan pou nou pote ti videyo sa yo pou ou, pou montre w peyi a, pou montre w zòn yo, pou montre w lari a. On fason pou kapab wè, ou menm ki pa la, oubyen ou menm ki pa ka deplase pou vin gade, pou wè eta peyi nou. Pa bliye abòne, pa bliye kite yon ti mesaj dankourajman pou nou. Ou kapab voye lajan pou nou tou si w vle ede nou. Paske nou gon nimewo anba logo a dirèkteman. 47 26 76 76. W ap jwenn nou sou WhatsApp ladan. Ou ka rele nou dirèkteman tou. Nou te kontan pou n te pote pou ou wout Grand Riviè di Nò a, ki se yon pati nan wout nasyonal nimewo 3 a. Li kontinye, li mennen w Dondon, Sen Rafayèl, Piyon, rive jis Ench, mennen Pòtoprens Ayiti, pase pa Mibalè. Pou Televizit, mwen salye nou tout. Abòne! Pa bliye, nou renmen w anpil. Konvèti, paske Jezi ap vini tout bon. Ti kanpe la, ti kanpe la.